Ou wè m ap fè show club Disip, ou te konn ap felisite m kòman m ap back up Disip byen. Koulè, alò bèl frap monchè. Sa pa ti frap. Sa, a monchè, sa pa ti frap monchè. On gwo frap sa ye. Sa vle di lè nèg la di konsa li pa kwè m ap fè travay la pi byen pase l. Se kòmsi ke m p ap regle anyen pou Disip menn. On bèl frap li ye Lave. Koulè, on bèl frap, on gwo frap li ye zanmi m. Se atansyon nèg la ap chèche. Sa vle di m ap travay, se kòmsi m p ap travay byen, epi misye bezwen pou l travay avèk Disip. Ou konprann? Kote ke misye ap di, pou sa l fè pou Disip, fò fanatik yo ta mete pankart pou y ap di, Marco, Marco, Marco. Ok! Fanatik Disip ki anba live lan la a, kisa nou konnen misye fè pou Disip? Di m kisa nou konnen misye fè pou Disip? Ou ka toujou jwe djaz ou. Ou pran imilyasyon pou Disip deja? Ki kote ou konn ap defann Disip? Ou konn ap defann Disip nan fowòm? Li ap denigre Disip, ou konn kanpe an kwa pou di non sa pa ka fèt? Ou pèdi chèn YouTube pou Disip deja? Koulè! E gwo frap. Èske w konn defann, èske w konn defann Disip konsa? Non! Depi kilè ke ou te konn ap jwe mizik Disip? E depi lè ou tande m ap travay pou Disip, m ap fè show club Disip, epi ou tonbe ap jwe Disip, ou vin fokis de Disip. Konprann sa m di w la? Ou vin nan ekri manadjè an tou sa. Men oparavan ou pa t konn fè l. Enben jounen jodi a la a, m la m ap frape pou Disip la. Se paske m te konn fè l deja, epi yo te vin tonbe sou mwen, epi yo tcheke m. Èske n konprann? Yo tcheke m. Enben se konsa l ye. Ou wè m sot montre nou prèv depi kilè yo te rele m, yo te planifye Gregory Disip, manadjè Babou, nou bagay. Men lè misye di konsa li pa kwè m ap fè travay la pi byen pase l, just men nèg la ap jwe djaz li. Se kòmsi s on nèg e n ap travay nan menm staff pou Disip. Konsa man. Staff pa konnen w ap travay pou li. M sot di sa deja. Disip pa gen anpil animatè. Egzakteman John Carter. Men men, m pa gen pwoblèm avèk sa, men pa frape m, m pa renmen frap sa. M pa renmen l. Ou konprann? Pandan ke nèg la ap di sa, m pral di nou yon bagay. Paj radyo misye gen prèske 80 mil moun. Paj pa m nan gen 6000 konbyen moun. Pou misye fè plis moun pase m, fò l pran wobo. Fò l pran wobo, wobo. Fò l peye Facebook wobo pou pil moun kapab gade l pou l fè plis moun pase m. Epi w tande l ap tire pye. Paj radyo l prèske gen 80 mil moun, li peye Facebook pou paj li grandi. Pifò se achte y achte sa. Lè l ap fè live, si l bezwen pou l gen anpil moun, li peye Facebook. Epi w wè konbyen moun ap gade l. Epi lè live la fini, al verifye konbyen repwodiksyon ki gen. Se lè w pral dekouvri l la, èske w konnen? Chak lè l frape wobo, m pa janm pa konnen. Jodi a la l t ap fè show la, li te gen envite. Se apèn yon 19 moun li te fini show l wi. M pa konn si nou konprann. Epi ap voye monte, ap pale, ap bagay men. M konnen misye travay. Men lontan misye te plis fokis sou travay pou la mizik ayisyèn. Men jounen jodi a la, misye plis kòmsi pale de rad, misye plis ap fè show rad koulye a. Olye li fè yon show konpa pou l pale de mizik. Epi nèg la pran mikwo, l ap pale de rad e tou sa bagay sa yo. Ou konprann? Donk, men an kominikasyon, yo pa moutre w nan kominikasyon pou w ap nan mete kòmsi rad chè, se rad chè k ap fè yo wè w. Non. Se pa sa. W ap fè yon travay, ann fè travay nou. Ann travay pou la mizik ayisyèn. E se sa k fè jounen jodi an la, ou wè etchemay la tèt anba, mizisyen ap goumen avèk mizisyen, animatè ap goumen avèk animatè. Donk, ann nou sispann minimize travay yon lòt. Ou konprann? pou ka jwenn kòmsi yon plis vizibilite e itilize yon lòt estrateji, men pa desann valè yon lòt k ap travay. Ok. Se konsa. Madanm mwen ou wè l, chilyèn, li di kite yo, kite yo pale ou dwe avanse. Ok. Sa yo, frap sa yo pa bon. M pral moutre nou ti bagay ke m fè pandan ke m poko gen menm 2 zan. Ok. E fò m moutre nou ti prèv tou. Pandan m poko gen menm 2 zan, e m pral moutre nou ti sa m gentan fè nan yon ti bout tan. Nan yon ti bout tan. M pral fè nou tande. Talè. M pral fè nou tande nan yon ti bout tan. Paske bagay la se travay li ye. M te toujou konn di misye sa. M di se travay li ye. Se travay li ye. Menm misye li te toujou konn ap di m sa. M te di misye gen yon moman la m ka pran devan l. Misye te panse se ranse m t ap ranse. M pa di m pran devan l men jiskaprezan la misye pa devan m tou. Marco! M pa di m pran devan w non men w pa devan m tou non la. Ou pa devan m tou. Ou ka jwenn kèk atis ou fè entèvyou zanmi m, kolòn ou gen. Anyen ankò. Ou gen kolòn. Pa egzanp, si w gen yon animatè la ki fin pran yon atis pou fè entèvyou, epi l pase w l. Ou konprann? Se konsa l ye man. Pa fè m sa. Pa fè m sa baz. Non monchè, non, non zanmi m. Non, non, ou pa ka, ou pa ka fè m sa. Trip lan, trip lan gen limit, zanmi m. Non monchè, sa deranje m, sa deranje m anpil. Anpil, anpil Marco. Li deranje m. Paske, si w trip menn, se sou rezo sosyo l trip. Se sou rezo sosyo w fè l. Ann ale, ann ale, ann ale. Ban m montre nou ti sa m fè pandan yon ti tan. Pandan m poko gen menm 2 zan. Ann ale. E ke Tab DJ pa senpleman, e pa senpleman yon moun konsa konsa nan Empire Production, se Tab DJ se fè pati tout antrepriz la nèt. Se sa vle di ke si ke ou bezwen nenpòt enfòmasyon de pwodiksyon an, jwenn avèk animatè Sexy Legrand Tab DJ, se li menm ki gen tout pouvwa nan Chili pou l kapab mete w an kontak isit avèk moun Ozetazini osinon ke moun ann Ayiti. Sa vle di ke li klè, tout moun konnen sa, si w menm ou ap viv nan peyi Chili, kontakte animatè nou Sexy Legrand Tab DJ ki kapab fè w an kontak dirèk ansanm avèk pwodiksyon an. E ban m di w byen, lè ke se Tab DJ ki se ki antre w nan pwodiksyon an, wou gen pwoteksyon. Yo pap ka konprann non. Yo pap ka konprann non. Yo pap ka konprann sa w di a non. Y ap jwenn atis k ap temwanye sa. Mwen ta swete ke, mwen ta swete ke gen atis ki vin temwanye sa. Oh, dirèk! Tèt chaje, non, non, gen konsiderasyon, gen konsiderasyon vre. E m di w mèsi paske ou kwè nan mwen menm nan travay mwen tou. Se sa k fè m toujou fè tout mwayen posib nan jan w bezwen travay ou fèt pou m fè l kòmsadwa. Sa vle di dirèk, gen pil nèg ki se animatè, nèg yo toujou ap di se yo k pi bon, se yo k pi bon. Ok, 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 nou kanpe la. Ok, e donk nan yon ti tan, nan yon ti tan, e m poko gen 2 zan. Marco Antidote, gen frap, e depi w konnen nèg la se kolòn ou l ye, ou pa bay nèg la de jan de frap sa yo. Paske, ou konprann? Ou beni m deja blood. M poko twò konprann non. Ou beni m, mwen beni w deja blood. M poko konn beni an non nan ki sans. Ok. Sa vle di, pa egzanp, mwen menm, si m gen yon animatè la, m ap bay frap, se kolòn mwen, m pa ka bay frap pou l deranje m. M pa ka pa egzanp, si animatè ap travay pou yon djaz, epi m pral kanpe sou rezo sosyo nan yon mikwo pou m pral di m pa kwè, ok, m pa kwè, m pa kwè ke misye ap fè travay la pi byen pase m, kisa sa vle di? Non, anben, non monchè, se sa wi menn. Konseye a baz, men kòman, men kòman, konseye a se kisa l ye? Depi nèg la poko ap pran elan, gen konsèy. Men depi nèg la kòmanse ap pran elan, se kòmsi konsèy ou te konn bay yo, se kòmsi se pa anyen. Se kòmsi moun nan ap ba w konsèy epi l pa ta renmen w grandi. Gon lòt bagay ou te di Marco. Wè jodi a m ap di l, m pa t janm te konn di l. Lè m te gon grenn moun ki te konn ap gade m, de grenn moun ki te konn ap gade m, ou te kanpe dèyè yon mikwo epi w te di konsa, ou pa konnen gen lòt radyo nan Chili ankò. Se sèl radyo Alyans ou te konnen ki Chili. Ou wè depi kilè w t ap ban m frap? Alòske, ou vin konnen ke m ap travay avèk Disip, Biggy, Kenny Demanque m ap travay avè l tou. Epi lè m ap pran elan konsa, epi se lè sa zanmi m, ou vin konnen ke m pa gen radyo. Èske sa o bon? Non. Ou konprann sa m di w lan? Èske w tande? Donk, se konsa, man. Non, monchè, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm pou frape m, bro. Ou tande, blood? M pa gen pwoblèm pou frape m, man. Men frape m avèk respè. Pa minimize travay mwen. Ou konprann? Pa minimize, pa demontre ke w ap fè travay la pi, kòmsi pi byen pase m. Ou konprann? Donk, men se sou rezo sosyo, brother. Lè w lage l sou rezo sosyo, ou lage l sou rezo sosyo, ou tag manadjè Babou, ou tag Gazzman Couleur, bon, kisa w vle di la? Se ke m p ap fè travay la byen, man. Se sa l vle, se sa, baz. Mwen menm, se pa paske kòmsi m pè pèdi djòb la. Non, monchè, sa pa ban m pwoblèm. Li ban m pwoblèm, se paske antanke animatè nou ye. Ok? Se paske se animatè nou ye, e n ap fonksyone, e nou nan menm peyi, ou konprann sa m di w la? Donk, m pa t janm panse yon jou ou te ka ban m frap sa, brother. E frap la, li fè m mal anpil, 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 man. Konprann? Donk, gen lòt ti frap ou konn ban m deja. Konprann sa m di w la? Donk, si m t ap ba w frap, ou konprann sa m di w la? M t ap gentan frape w, man. Ou konprann, zanmi m? E m pa renmen l. M pa renmen l, blodè m. Li fè m mal. Ok? Li fè m mal anpil. Eben, e pou siklòn nan, medam e mesye, donk nou te gen direktè sa m sot fè nou wè ki t ap pale an la, e te gen moun ki te frape, ok, ki te frape, gen moun ki te pèdi bagay, gen moun ki te pèdi machin, eben nou te gen direktè sa nan antrepriz Empire Delivery and Design Services, eben ki t ap pote sipò bay moun ki te viktim nan kowona, ay, se pa kowona, ki sot viktim nan siklòn ki te pase Etazini an. Misye ap viv Naples, Florida. Ok, m poko gen 2 zan non sou rezo sosyo. Ok, ya. E sa se yon imaj. E m wè direktè ap travay anpil. Donk, m renmen sa. E ti sa yo bon. E y ap avanse. Yon bèl antrepriz. Ou konprann? Yon bèl antrepriz. Ok? Donk, se konsa. N ale, n ap gade, ban m montre nou kèk lòt imaj ankò. E n ap verifye la, n ap gade kamyon sa a, donk ki gen anpil bagay ladan pou moun. Depi yè, misye t ap bay sipò, ok? Misye rele direktè Alain Charlot, ki t ap bay sipò, ok? Depi lè m te gen yon grenn, de grenn moun, twa grenn moun, misye te chwazi m pou nou te travay jiskaprezan la a. E menm si m pa ta gen yon grenn sponsò ankò, m t ap satisfè avè misye. E m pa pè. E menm si Marco ta pran Disip nan men m, m p ap gen pwoblèm. Ou tande Marco? Menm si w ta pran Disip nan men m, m p ap gen pwoblèm sa. Ou konn sa m di w la? Angi sa se tan m pa gen. M gen twòp djaz ki tcheke m. Ou konprann? Donk, se konsa, se kèk imaj nan antrepriz sa m ap travay, ki se Empire Delivery and Design Services, ki chita kò l nan Naples. Ok? Donk, Direktè sa a, yon bon direktè, misye ede moun anpil. E misye si tèlman gen respè pou mwen, m mete yon jèn chantè nan pwodiksyon misye. Sa vle di sa yo se travay yo ye. Depi w pap travay byen, ou pap jwenn moun k ap tcheke w pou bagay sa yo. Oke? Nou wè l. Se konsa. Ou konprann? Donk, se konsa. Marco konnen ke, man, m ap byen travay, man. Men ban m respè a, se sa m bezwen. Ban m respè a. Rekonèt ke m ap travay. Rekonèt ke m ap travay, m ap fè yon bon travay. Menm jan ou ban m frap sa, rekonèt sa, di sa yon jou nan mikwo sou rezo sosyo. Di sa yon jou tou. Èske w konprann, man? Di sa yon jou. Di animatè Judson, monchè, misye ap byen travay, si w pa leve pye w, misye ap pran devan l. Ou konprann sa m di w la? Se sa yo tou. Fòk ou di sa yo tou. Ou konprann? Men frap la, zanmi m. Oke? E se konsa, yo t ap distrè yo. E gen anpil moun ki te kontan. E ban m gade si m wè kèk lòt imaj ankò e ki t ap bon. M pa tèlman, imaj yo anpil. Oke, imaj yo anpil. Oke, sa se direktè m e k ap frape. Oke, donk se konsa. Ya Marco Antidote. Oke, bon bagay man. Menm jan w te di sa sou rezo sosyo, donk m di sa sou rezo sosyo ke m pa dakò. Oke? Oke big. Anfòm. Se konsa l ye. Oke, sa se oke, e sa se direktè a, Alain Charlot. Nou pral pouse anpil konpa la. Oke, men m te vle fè nou wè e kèk ti bagay tou. Oke, nan yon antrepriz poko gen 2 zan, m ap travay ladan l, m chita, m poze m la epi m ap fè kòb men nou. Depi w ap byen travay, y ap chèche w. Menm jan Disip te chèche m nan. Se pa mwen p te ranpe dèyè Disip, se pa mwen p te mache chèche mande pou m travay avèk Disip. Konprann? La donk gen respè man. Egzakteman Marco. Wi Marco anba live la menm. Non monchè, Marco te m di w. Zanmi m, nou pale byen se vre. Men brother, ou wè mwen menm m te toujou konn ap di sa man. M pa ka di jounen jodi a non ou pa yon bèl animatè non apa. Ou konprann? M konn sa, m konn sa Marco. Jounen jodi a la m pa ka di w ou pa yon bèl animatè non frè m. Konnen ke m ta va fè ipokrizi paske m konnen ke ou konn frape. Ou wè m te di w sa menm. M pa ka vin di jounen jodi a la ou pa yon bèl animatè non apa. Ou anime trè byen. E lè w ap fè analiz ou man, e ou fè analiz ou trè byen, m pa ka di man ou p ap frape man. Men ti jan de bagay sa yo tou, ann wè si nou a kite yo paske e biznis mizikal la, oke, biznis mizikal la pa mande sa. Ou konprann? Oke? Oke. Non monchè. M konnen, m konnen sa. Men m ap pwouve kèk bagay la. Avan m bay mizik la, m ap pwouve kèk bagay. Oke? M ap pwouve kèk bagay. M pral wonfle nou la anba mizik. Oke? Donk, men gen kèk ti bagay fò nou wè. E si nou ka kite yo. E lè nou kite yo, n ap jwenn yon etchemay tou nèf. Yon etchemay kote ke w ap jwenn tout nèg ap alèz, animatè ki pa t alèz avèk fondatè djaz, oudimwens mizisyen, enben yo pral gen pou yo alèz avèk yo. Epi w ap wè kòman etchemay la ap mache. Donk nan moman la, etchemay la la, donk ap mal fonksyone menn. Se jan de bagay sa yo. Ou konprann? Se de jan de bagay sa yo. Donk, an nou tande sa. E, antouka, ann kite l mache. Oke? E n ap kite l mache. Men mwen menm, zanmi m, m p ap ba w manti. M ap travay e m kwè nan tèt mwen. Non monchè, fache, fache se kisa zanmi m? Ou Ou just di yon bagay, Marco, ou just di yon bagay m pa dakò, se sou rezo w te di l, epi m ba w repons man. Se mwen l ye, e mwen l ye tonton, tande sa. Ok. Se mwen, se mwen l ye Marco, poze w Marco. Dayè m te pale w. Dayè m te pale w Marco. Ou tande man, Judson depi Chili. Donk man nou travay, nou travay pou sa pou nou jwenn love la, ok. E jan m sot di w lan, se pa paske m santi m gon gwo gwo bout pwoblèm non. Se animatè nou ye man. Lè w ap minimize yon travay yon animatè, baz li pa bon. Ou konn sa ge sa sa gentan demontre? Jalouzi. Sa vle di se ou pou te nan plas la, se konsa li ye. Ok, donk se sa. Sa vle di ti jan de bagay sa yo fòk ke nou kite yo epi pou HMI la e ka mache. Ok, e sa yo se nan yon ti bout tan wi, nan yon ti bout tan. E m ap redi w sa ankò, mwen m pa t ranpe dèyè djaz. M ap byen travay, epi yo wè m yo tonbe sou mwen, planifikasyon fèt, epi n ap fonksyone. Men m pa t janm te nan pale moun mal. Konprann? Paske l pa bon. M t ap montre nou kèk ti bagay ankò, nan yon ti bout tan m potko te gen, m poko gen dezan, nan yon ti bout tan, m pral montre nou. Gen moun ki konn ap di, radyo pa bay, sa pral depan de jan w travay, sa pral depan de antouraj ou, de kòman, m pa konnen, men. Ann ale. Ann verifye ti sa. Fè rapid monchè, ou wè lè a ap mache monchè. M sot nan kwen, epi m ap fè yon vi ki ale jiske devan. Dizon m soti nan dènye chanm nan, epi m ba yon vi ki ale jis nan premye chanm nan. Èske w wè? Men kwen dènye chanm nan, sou anwo. Epi me vi devan nèt nan premyè chanm nan. W ap gade w ap wè bòs se bòs Jean Claude. Jisko fon. W ap wè bòs Jean Claude, bòs Jean Claude anlè. Anlè devan. K ap travay nan mi dènye, premye chanm nan. Chanm mèt Ilis la. Ou ka remake mèt Ilis ki nan koulwa a. Ok, ok, m p ap ba w, m p ap ba w ankò. Ou konn sa m di w lan, donk, mwen menm se respè a, respè a m bezwen. Depi nèg la ap byen travay, ba l respè a. Ti bagay ki pa mache byen an tou man, ou just di nèg la e gen kèk bagay ki pa mache trè byen man, epi nou jere sa. Men depi w pran mikwo patnè m, w ap bay gwo vye frap zanmi m, se kòmsi se bif ou mande. Ou konprann? Donk se konsa. E se konsa l ye man. Ou konprann? Sa vle di wè sa yo, m poko gen dezan non silvouplè. M poko gen dezan sou rezo. Sou rezo sosyo. Donk bagay la se travay li ye, dayè w konnen l. Ok man. Avèk kwen an. Antouka, e pa gen pwoblèm, ann jere kèk bagay. Kon sa m di w lan, se travay li ye. Bay frap, bay frap men gen de frap ki pa gen plas yo. Ok. Mwen menm, se kolòn nou ye, m pa ka ba w, m pa ka ba w gwo frap pou ki deranje man. Ou konprann sa m di w lan? Ou pa ka rete nan yon mikwo pou w ap di e fò fanatik Disip t ap mache ak pankkat pou y ap di Marco, Marco epi ou pa kwè ke Judson ap fè travay la pi byen pase w. Ou konprann sa m di w lan? Se kòmsi misye p ap regle anyen, Judson p ap regle anyen. Se sa wi man, Judson p ap regle anyen. E w konnen Judson nan pa jwe. Non ti tan, ou konnen l pa jwe. Zanmi m te pale w, ou sonje sa m te di w? Ou te tande sa m te di w? Se travay li ye paske m ap pran devan w, ou te di l pa t fasil. E se vre, m konnen l pa fasil men se travay li ye zanmi m. Ann lage cha.